Tout moun anrejistre. Manmi. Babe. E, sa k pase? M t ap just di w mwen fè 6 mwa nan kay ansanm avèk Josma. E, ban m di, stop, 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 stop. E, Stanley, Bondye fè, Stanley pa bliye, Stanley dwe konnen ke m sou TikTok, man. Wè relasyon sa, m wè Stanley gon jan l ka pran mèt ladan l, ap di w fè dis, fè dat. Bon, bon, si Stanley ap tande, m fè Stanley tande sa, e m voye l bay misye, man. Stanley, kolonn ret kolonn. Respekte sa maestro ok sa Stanley ap di w fè a si w fè l wè si m konnen w ki kite w pale man e m ap di w yon ti bagay Dadou. Dadou depi w pa fè pinisyon m dekonekte m pap janm jwe ankò paske lè w fè m fo pinisyon wap fèl wap fèl Dadou wap bay nèg la verite se verite wap bali bal verite an m ale guys non non Dadou Dadou se pinisyon m pa fè w fè m pa rele w pou fè konvèsasyon Dadou m pa rele w pou fè konvèsasyon Dadou di l Di yon balad ok. Dadou di l son verite. Di l. Ok m te fè 6 mwa avèk Josma nan kay. Non e m ap fèmen nan figi w wi m ap fèmen nan figi w. Sa di m la? Fè vit degaje w jere m manman. Bay verite an, talè ou sot dim ni, ou sot ekrim ni la, dil, dil. Tande, tande, tande Dadou. Mwen menm pèsonèlman m ap ekri w sa m ap di w la. Ou mèt rakwoche, m ap ekri w sa m ap di w la depi w Non, manti, non, non, m pa dakò, m pa dakò. Kisa pinisyon an te di ankò Stanley? E pa pinisyon, w ap fè nèg la konn se pinisyon. Ou sot dim men tèl bagay, mwen di w men sa w te dim nan repete l. Ok, ok. Pinisyon, non, non, non. Li pa yon pinisyon. On pinisyon cheri, m te fè 6 mwa nan kay ak Non, m pa bezwen l ankò, m pa bezwen l, m pa bezwen l, m pa bezwen l, m pa bezwen l. Dadou, m ap ba w lòt bagay. Manti, ay fake w ap bay la, w ap fè nèg la konn. Li pa yon pinisyon. E pa pinisyon li ye, se yon verite. W ap di tòg verite an, w ap di tòg, ou te fè 6 mwa nan kay avèk Josma e ke w te konn ap woule l sou nou. Ok cheri, menm si m te fè 6 mwa nan kay avèk Josma, se yon pase. Ey, tande, tande. Se yon pinisyon li ye, right? Ya, yon pinisyon. Non, pa yon pinisyon. M pa la m pa fè pinisyon sa. Se yon reyalite bagay la ye, min. Oh, ki bagay w vin fè la, min? Stanley ban m yon pinisyon pou m fè l. Pa yon pinisyon li ye. Tout moun, bon, men ki, ou panse se yon pinisyon? Bon, tout moun pral koupe lage. M pral wè imaj relasyon nan kote li ye la. Ann avan, tout moun nèt prepare pou koupe lage. Ann avan, Dadou, ban m verite an la. Jiska mentnan wap gad live lan la. Di Stanley vache tande man. Stanley gon janl raz man. Wap jwe a tifi a jwe a tifi a ret nan lig jwèt lan man. Oh. Sa pèdi nan jwèt lan man. Bon ok bon Stanley nan misye ap nèvem. Di Dadou e m ale m ale alright m ale bye. Dadou pa fè pinisyon m nan? Li fèmen nan figi m. Ou konn kisa w pral fè mwen la Dadou? Ou pral kanpe pandan tout game nan. W ap mase dèyè w e w ap gade m w ap mòde po bouch ou. Ou gentan banm fè pinisyon deja, m gentan di l. Men tout moun ap di w pa fè l. Ou fik sot di l la wi, ou di li fèmen. M gentan di l. Non, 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 pa di l, pa di l. Non, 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 non. Tout moun ap di l pa di l, Dadou. Tout moun ap di l pa di l. Tout moun ap di l pa di l la. Live la plen moun la, yo di men Dadou ap fè koken ou pa fè l. Non, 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 sa e jwèt bòl. Sa e, ok. A yon lòt pinisyon Dadou. M gentan di l, sa son lòt pinisyon w ap banm la. Pa gen pwoblèm, m ap pran w. An avan. N ap pran l timoun. Let's go.